Bonjou tout moun, kòman nou ye, nap bouje? Enfòmasyon nou dwe konnen, tout sa kap pase nan peyi Dayiti, se sou chanèl sa menm nap jwenn li. Abòne pou plis videyo. Teyat Nasyonal la, nan moman nèg ak zam yo t ap tante pran on bis ki t ap pase, genyen 4 moun ki te nan on kamyonèt, mesye yo te mande pou kanpe, kamyonèt la pa kanpe, yo tire sou kamyonèt la, malerezman gen 4 moun ki pran bal e pou koulye a y ap pran swen nan yon lopital nan zòn Pòtoprens lan, men pwopriyetè bis sa a, Guerrier Dieuseul, nou rive tabli kontak ak li e li pral di nou kòman sa te pase egzakteman. Wi, se Jacky Don, Jacky Décide, pardon, ki se pwopriyetè, ki se konpayi sa a, ki ansanm ak nou an liy. Bonjou. Bonjou. Wi, wi. Wi, wi, mwen se pwopriyetè bis Jacky Décide ki fè, ki asire transpò de Pòtoprens a Jeremi, Jeremi a Pòtoprens. Se bis la ki chaje nan estasyon nou maten an ki plen, se yon ki avèk anviwon de 49 moun ki prale Pòtoprens, ki pral, ki sot Pòtoprens ki pral Jeremi avèk moun. Se kounye a chofè a apèn rele nou, konsa ke yo pran bis la, yo pran ak tout bis la devan Teyat Nasyonal, yo antre anndan vil la epi yo di ansanm avèk li. Men, yo tèlman ap bay moun yo presyon, paske chaje nèt li avèk tout moun yo ladan l, li chaje. Bon, nou pa konnen kisa pou nou fè, kòm nou konnen Radyo Karayib se radyo pèp la, se radyo peyi a, se li menm ki ka fè vwa nou rive kote nou pa ka rive, se sa k fè nou rele nan moman sa pou nou konnen ki entèvansyon kapab fèt pou moun yo, paske l gen ti bebe ladan l, li gen granmoun ladan l, li gen, an ta di gen tout jan de moun nan bis la ki prale ki prale Jeremi. Men se menm bis sa a, 2 dayè, avan yè swa, ki te bloke nan nivo Leyogàn, e la nou te lanse yon apèl pou te pèmèt yo libere moun sa yo, pèmèt bis la pase finalman. E se menm bis sa a jisteman ki te bloke pandan plizyè jou Leyogàn nan? Non, sa se yon bis nou genyen ki chaje yè swa, ki chaje, an ta di ki chaje yè swa. Moun sa yo gen plizyè jou depi yo vin nan stasyon an. Non, Dieu qui décide, Dieu qui décide, se konpayi pa w la. Se Dieu qui décide. Men ou pa genyen 2 bis yo te bloke semèn sa a nan Leyogàn? Yo te. Nou te gen 2 bis ki te bloke Leyogàn, ki bloke Tigwav, men yo te arive antre. Yo te arive antre. Antre finalman. Men bis maten an te gen moun ladan l. Wi, bis maten sa a, li gen, an ta di, anviwon bis la konn pote 59 moun. Donk tout moun sa yo anndan vilaj la la? Wi, tout moun sa yo sanse nan vilaj la, nan bis la. Ok. Men ou tabli kontak avèk chofè a, kisa l di w? Èske sa k pase? Èske yo byen trete moun yo? Yo frape yo? Kisa yo egzije? Bon, depi yo fin, apre mesaj la fin ban mwen an, anoujou, m poko ka jwenn li, men vi ke m konnen ke m ap fè kontak avèk nou, m t ap jwenn fè kontak avèk nou, m poko ka pale avèk li ankò pou le moman. Men mwen te kwè tout moun yo nan machin nan, nan bis la, paske se son de moun ki te chaje nan Klèsin, nan stasyon nou Klèsin, ki prale Jeremi. E se paske pa rapò de wout la ki fè l pase, l al pase konsa. Ou konprann? Wi, donk lè l pale avè w, li sou chòk? Wi, vrèman sou chòk, vrèman sou chòk. Vrèman sou chòk, se paske se pa, se paske l gentan kouri antre anndan foul moun yo. E lè l fin kanpe bis la ki fè li ka rive pale avèk mwen paske yo t ap pran tout tele, yo pran tout telefòn ki nan men tout lòt moun yo. Non, non, li pa gentan di w kisa mesye yo mande, non. Bon, pou vi pa rapò ke ou konnen ke se pa tout nou menm k ap branche radyo, ki branche radyo a, gen de bagay m pa ta renmen di. Ok, ok, ok. Dakò. Dakò, enben, mèsi anpil, e nou espere ke otorite yo tande e ke yo aji pou konnen kisa k ka fèt. Donk, ou di ke toutalè a, ke bis sa a, li ta prale Jeremi, li chaje Klèsin, se sa? Egzakteman, li chaje Klèsin nan, Klèsin dèyè do bim nan, se la stasyon nou ye. E moun sa yo te nan stasyon an depi kèk jou? Wi, moun sa yo nan stasyon an depi kèk jou, depi lè peyi a, yon ti, an ta di, anviwon yo di a fè 4 a 5 jou depi yo la, ok. Kòm nou gen manifestasyon, yo te di manifestasyon se diran 3 jou li te ye. Maten an mwen oblije lese moun yo paske yo gen ti bebe, yo gen granmoun ladan yo, ou konprann, e fè chofè a ale pou l wè si l te ka mennen moun sa yo ale. Se alaretan pandan ke yo prale, epi yon nèg, ensidan rive, yo pran yo antre nan vilaj, vilaj de Dye avè. Ok, yo ta prale Jeremi. Jeremi, Jeremi. Dakò. Ebyen, mèsi anpil. Mèsi bokou. Vwala. N a genyen pou n tabli kontak ak sitwayen sa a toutalè, ki se menm se pwopriyetè bis Dieu qui décide. genyen an, nou genyen yon lòt, se yon kamyonèt, Pierre Renel, ou di? Donk, se yon kamyonèt yo tire sou li a, oubyen se yon bis? Donk, se yon, non, Mackenson Rémy gentan rejwenn nou, Mak, donk, n ap chèche plis presizyon sou ensidan ki rive maten an nan zòn Teyat Nasyonal la. Nou fèk sot pale avèk pwopriyetè bis ou te di nou yo rantre avèk li nan Vilaj de Dye a, men Guerrier te vle konnen. Se yon bis oubyen yon kamyonèt? Moun ki, moun ki. Non, bis, tout se bis. Bonjou, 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 kòman nou ye? Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier, bonjou Fat, bonjou tout moun. Bon, 4 pa 4 la rapid, ou gentan rive la. A wi, se egzèsis rapid, fò nou sa, ou konnen lè maten nou menm nou mete zèl, epi 4 pa 4 la donk gen bon motè, motè 8 silenn, n ap byen woule. E se yon bis yo tire sou li, e ki te gen 4 moun ki blese, e moun sa yo, e yo menm k al pran swen nan Medsen San Fwontyè, toujou e nan rantre wout sid lan. Men lòt bis lan li menm, e se yon bis yo antre avèk li Vilaj de Dye, nou t ap tande pwopriyetè Jacky Desid la li menm ki t ap pote presizyon an. Men bis sa yo antre avè l bonè, bonè, bonè. Donk bis yo tire sou li a, aksyon pase avan. Mesye antre Vilaj de Dye a, aksyon pase aprè. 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 Donk se konsa e sitiyasyon an ye. Donk nèg yo te soti sou lari a, sa yo jwenn yo t ap pran. Wi, e fò m di sa, se yon sitiyasyon ki difisil, Fò m di sa lè maten se avèk gwo difikilte depi n pral pran, depi n fin kite pakè, nou pral pran zòn bò e 7 mwa, e fò m di w sa, TPTC gen wòl pa l tou pou l jwe nan kesyon sa a. Anpil fwa yo pran bis yo vè Delune, se paske nan zòn 7 mwa bis yo oblije ralanti. Ou nan obligasyon pou ralanti, paske wout la pa bon, e gen fatra tou, e nan zòn sa a, moun yo ralanti, ebyen se la tou, nèg yo soti nan kwen 7 mwa, e prè de yon senkantèn nèg, e avèk zam nan men yo, donk yo kanpe tout devan bis la, pa gen okenn posiblite, e pa gen anyen ou ka fè, ou rale bak, y ap tire sou ou, e ou pwogrese, y ap tire sou ou. Se kanpe, obeyi, epi pou w rantre e al jwenn yo. Se konsa sitiyasyon an ye. Donk, nan zòn bò teyat tou, sitiyasyon an ti kras difisil, piske lè w ap kite Dedero, e kote ministè edikasyon nasyonal ye a, lè w pral vire e pou pran wout nasyonal nimewo 2 a, ankò gon ralantisman konsiderab. Donk, se swa chofè bis yo pa pase nan zòn sa a menm, paske yo oblije ralanti nan zòn sa a, oubyen yo kontwole kòman sitiyasyon an ye, yo pase nan zòn Premye ak Dezyèm Avni, sètèn fwa ki gen barikad, men pou anpil fwa tou sitiyasyon an li pi posib nan zòn sa a, paske konn gen barikad nan zòn sa a, men moun ki mete barikad yo se de moun ki petèt ap fè de revandikasyon politik, men moun nan zòn Bisantnè, Vilaj de Dye, se de moun yo menm, se depi yo soti le maten, se premye vakasyon gang nan nan maten. Lè yo wè premye vakasyon sektè enfòmèl la, kèlkeswa jan peyi a lòk, jan li ye, y ap soti kanmenm al chache manje. Vakasyon sa a ki soti ant 4 è 30, ant 4 è jiska 8 è ki pou vin nan aktivite l. Men gon premye vakasyon bandi ame e ki soti tou ant 4 è e jiska 5 è 30 k ap ransonnen moun nan Pòtoprens. Sa vle di malgre Anèl arete, piske yo di li chèf Vilaj de Dye, donk sitiyasyon an pa chanje. Ou gen enpresyon lè Anèl te la sitiyasyon te pi bon Vilaj de Dye pa rapò a jodi a. Eskize m si m di w sa. Donk gen tankou m ta ka di w Vilaj de Dye lage donk kote tout kabrit. Pa gen okenn moun ki ka met kòd nan tèt yo. Tout moun ap chache tout bagay e nou menm gen enfòmasyon e gen bandi ki soti jis nan 400 mawozo ki ateri Vilaj de Dye e nou menm gen enfòmasyon tou e transpòtasyon e alò deplasman bandi de Latibonit lan li fèt de tanzantan de Latibonit avèk Vilaj de Dye. Yo fè echanj. Echanj avèk Vilaj de Dye. Donk yo chanje moun sètèn fwa. Wi. La ki bò la n ap pale la tou prè primati, tou prè palman. Wi, tou prè, tou prè e Pòtay Logan. Talè ou t ap tande lè m t ap bay flash la, m te deja ap koupe de tanzantan. Ebyen se yon kamyon swat e ki t ap obsève m, paske m te sou presyon tou, e piske m soti pa Bisantnè, m soti mwen menm pa Vilaj de Dye kote aksyon pase a, e m kouri pase avèk vitès, m al kanpe Pòtay Leyogàn. Bon, malerezman, e radyo a te ouvè byen fò nan 4 pa 4 lapolis yo te obsève m, m ka konprann sa, yo gen rezon, paske fòk yo gen kontwòl perimèt yo a. Mwen menm tou, m t ap chache kanpe yon kote pou m plizoumwen kapab pale, e m t ap tande yon zanmi tou, e ki te tou avèk radyo l tou sou Karayib FM, ki t ap entèveni sou kesyon bis la, e yo te pran nan zòn sa a. E, men fò m di sa maten an, mesye, aktivite kòmanse reprann e nan Petyonvil, gen kèk bis k ap chaje e pou desann Pòtoprens, e m te deja wè bis k ap chaje pou remoute Petyonvil. E nan Pòtay Leyogàn, malgre aksyon an pase, donk kontrèman jan n konn obsève depi kòmansman semèn nan, 4 depatman yo rete inaktif, ebyen maten an nou wè bis k ap chaje pou ale lakay ou Gèrye Jakmèl, gen bis k ap chaje pou ale Leyogàn Tigwav, e nou wè gen machin tou k ap chaje e pou ale Jeremi, ou t ap tande l Dieu ki t ap pale w talè a, donk machin ki deja ap chaje pou ale Jeremi. Donk aks prensipal wout nasyonal nimewo 2 a, e kote m ka rive maten an jiska. Matisan, li pa gen anyen. Men nou te deja aprann tou avèk polisye Matisan yo pa gen twòp pwoblèm sou wout nasyonal nimewo 2 a pou machin travèse. Wè, donk sa se pou rantre sid la e depi. Men pou nò a li diferan. Li diferan. Sa vle di diferans lan a ki nivo? Sètadi gen mwens aktivite? Nan nivo Akayè, e nou te aprann, gen plizyè oditè k rele m ki di m ke gen moun ki kanpe dèyè barikad yo, e ki pa vle machin pase, men gen tou ki ransone moun a pye k ap pase, gen tou ki ransone machin k ap soti. Donk w ap pale de Akayè la? M ap pale nan wout, wi, nan zòn Senmeda. E gen moun tou ki ransone machin k ap soti nan zòn Latibonit, e zòn Senmak, e zòn Okap, yo pa ka pase menm, e genyen e yo bay gwo lajan pou yo pase nan zòn sa. Wi, la se sou wout nasyonal la, men avan n rive sou wout nasyonal la, e lè w ap travèse Laplèn, e zòn Site Solèy, e kòman sa ye? Èske aksyon yo yo lib maten an? Wi, bon maten fòm sa ou konnen 4 pa 4 la nou pa t rive nan fon Laplèn nan, men m toujou pase vizite e bakòp e kot Miradèl la. Donk pou soti bò 3 me, bò kot Miradèl pou rive jiska estasyon Gonayiv pa gen pwoblèm pyès. Men sof ke ankò toujou gen pwoblèm nan nivo Asiri Dayiti Lafito, wout la pa bon menm, li kraze nèt, li enpòtan pou TPTC aji e lè w kite e rantre e pwojè Dri a pa wout nasyonal nimewo 1 an w ap vide wout la kraze toujou. W ap pale de tou prè komisarya Kazou a. Wi, Kazou, e lè w fin kite, donk wout la kraze, ou pral pran ti souf jis lè w kite tribinal Site Solèy la ou pral pran zòn Asko. Zòn Teyat Nasyonal la, nan moman nèg ak zam yo t ap tante pran on bis ki t ap pase, genyen.